Ayisyen nou chyen anpil. Ti animatè grangou visye sa yo, nou chyen anpil. Tande de mwen, mwen pa gen foli de okenn nèg isi. Micky pa gen kòb pase m non mwen. Mwen k ap pale mesye. Micky pa viv pi byen pase m non mwen. Michel Martelly pa viv byen pase m non mwen. M ap sipòte tout moun mwen m pa kòmsi depi se mwen ki di yon bagay lèzòm gentan fache oh ou ap sipòte gang ou nan gang ou nan vòlè nan kè m nan vòlè la. M pati m pati a nan jèn ti gason m pati wi jèn timoun wi m pati m kite m kite Begyville. E isi m fè tout vakabon m wi. E Miami la m fè tout vakabon m wi. Kounya la kounya ap di m ki mizik m jwe pan men Micky sot yon vye mizik tèt anba la tout ati tout ti animatè visye ap poste l. Alèj Micky Micky ap ranse nan figi moun la pandan peyi fini. Micky sot yon vye mizik tèt anba la nap postel k rele kole hein yon peyi fini konsa kounya Michel Martelly sot yon mizik yon mizik tèt anba anyen misye pap di ladann nap postel kounya mwen menm m poste izo nap jourem m jwe mizik izo nap jourem e mwen nap joure tande nou byen mesye yo relem Jimmy Daye mesye pa gen kenn figi nèg m achte isi a la Micky pap viv byen pasem Micky alèz m alèz. Kisa misye gen pase m la? M pa konnen. Michel Martelly gen elikoptè? M gen elikoptè wi. M se gran nèg k ap fè cho la gen elikoptè wi. Michel Martelly gen elikoptè? M se gran nèg la wi. Ki gen 300 blan k ap ban m sekirite Kebèk wi. Michel Martelly gen 300 blan k ap ban m sekirite. Mesye pa ranse a figi m mesye. Ayisyen nou ranse twòp. Nou ranse twòp nan figi moun, kounye a n ap vin kòmsi nou pè, oh wi, si w jwe izo w nan gang, m pa nan gang mwen menm. M tou di nou sa. E pa manman k ban m rezidans. E pa papa k ban m rezidans. E tanbou k mennen m isi. M pa t konn vòlè an Ayiti. E tanbou m ki mennen m isi. E tanbou m ki ban m respè. Se tanbou m ki respè m. Ok, m di nou sa klè isi a la. M pa nan voye moute. Se tanbou m ki respè m. Se tanbou m ki fè moun pa ka ranse avè m. Se Bondye ki te ban m yon don. E pa lèzòm. Pa lè vin kòmsi m pral pè nou, kounye a m pral gen foli jwe Micky. Ki te mele mounda m a Micky. Micky soti mizik nan mounda Micky. Michel Martelly salte ya, nan mounda misye soti mizik. Michel Martelly fin granmoun, al pise nan kwen. Michel Martelly soti mizik tèt anba la wi. Kounye a wè ti animatè k ap poste l, ti grangou, ti dodo visye k ap poste Michel Martelly. Ou te ka poste mizik Izo a tou. Si w ap poste, si w ap poste Michel Martelly, ou te ka poste mizik Izo a tou. Men nou tèlman visye, nou tèlman lach. Mwen m pa gen foli byen okenn nèg isi. M pa gen foli travay nan palè, m pa gen foli byen prezidan, m se yon gran nèg. M grandi, m grandi Peguiville. M konn kote Michel Martelly te rete. M te konn travay ka Michel Martelly. Epòk te gen mayo, ap fè mayo pou kanaval. M te konn travay ka Michel Martelly. M te ka vin la te kon ti sousou, m ap jwe mizik Michel Martelly, li bon li pa bon. Si l te bon m t ap jwe l wi, li pa bon. Mwen ap fin kòmsa vin pran pòz, oh w ap jwe izo, ou nan gang. Bann chen sal, bann soumoun, bann foli byen a moun. Bann wè m, gade m byen pou nou wè. Gade m byen pou nou wè si m ta gen foli byen a moun. Swiv, swiv tanperaman m pou wè byen. Pou wè si m gen foli byen a moun. Micky sot yon mizik tèt anba la, nou tout ap poste l. Poukisa n pa jwe mizik Izo a? Oh paske se Izo. Paske se Izo n pè jwe l. Nou mèt di m nan gang m pa gen pwoblèm. E m pap janm nan gang. M pap janm nan gang. M pap janm nan gang. E tanbou k mete m isi. E tanbou ban m tout sa m posede. E mizik ki mennen m isi. Sa vle di bann ti chyen sal, bann ti vakabon. Lè m ap jwe Izo pa vin entewonp oh ou pa ka jwe Izo, non sesi sela. Sa ke m pa ka jwe l la? E bon cho m gen? Nèg k ap jwe Michel Martelly ki yon vye mizik tèt anba la. Misye Mately fin granmoun, men vre mache tann lanmò l. Michel Martelly pa ka soti mizik sa la, yon mizik tèt anba. Pa ou pa konn sa misye ap chante ladan l, ou pa konn kisa Michel ap anyen. Yon mizik fini, yon mizik tèt mesye, mesye m di nou sa klè mesye. M p ap janm pè nou mesye. M p ap janm pè nou mesye. Si l te bon m t ap di l bon. Michel Martelly fè video kareman, wi Micky make, make biznis lan, misye te trè bon. Men kote sa k gen la? Men ki se moun la? Nan bibon. Chita yon kote lakay li manje, relax. Pa li pa fè videyo ankò. Tan Micky fin pase. Micky fini. Ou se yon prezidan, ex prezidan peyi a, ou gen kòb nan men w, pran plezi w al nan kazino, al jwe kazino. Mizik fini pou Micky. Bon Micky sot yon mizik la, ou pa konn sa l ap di ladan l, ni videyo pa bon, mizik pa bon. Mwen pral pèdi sa la. E Micky, ki te mele bounda m a Micky? Sa Micky fè m mwen? Ou pral di m Micky ki sot yon mizik, ou fè m jwe l nan ki cho? Nan cho m fè a? E mwen k fè cho sa wi. Kounye a nan cho m fè a la, m pral chita m jwe mizik tèt anba Micky a la, paske se Michel Martelly, ex prezidan peyi, m konn bi a moun mwen, ki te mele bounda m a Micky? Micky pa alèz pase m non. Micky gen elikoptè? Se grenn nèg k ap fè cho la ki gen elikoptè. Ou wè kote pral di, oh wi, oh wi, ki te mele bounda m prezidan, ex prezidan, ki te mele bounda m, a misye te fè m mwen, al te regle m mwen. E mwen k fè cho isi, e mwen k gen cho isi. Gen bagay ki pa pase isi a la. Bann chyen sal. Jan n ap jwe mizik Micky a la, nou te ka jwe mizik Izo a tou. Mizik Izo a gen plis pawòl ladan l ke sa Micky lage a la. Men yon pakèt bann visye nou ye, gen foli byen a moun, mwen pa gen foli byen a kenn nèg mwen. An m di nou sa klè mesye, m gen 18 pyès kay isi a la, pa gen kenn nèg m pè la. 3000 moun kanpe flat. M se grenn nèg k ap fè show la, gen 18 pyès kay. Pa gen kenn nèg m pè isi a la menm. Pa gen kenn nèg m gen foli byen avè isi a la. Micky pa gen kòb pase m non, m di nou sa klè. Michel Martelly pa gen kòb pase m. Pa gen kenn nèg m pral pè isi a la, e cho m fè isi a la. A fè yon mizik tèt anba, Sandro yon bò, Olivier yon bò, sot yon vye mizik tèt anba, fanmi an chita lage mizik tèt anba. Kounye a n ap pran yo, n ap poste yo, epi n ap ranse. Se grenn nèg k ap gen elikoptè mwen menm. Se grenn nèg k ap fè cho la, elikoptè m pake isi a la. M pa nan voye moute, m pa nan fè djòl. M pa nan voye moute gen foli bya nèg mwen. Antouka cho peyi a, e dosye mizik Micky a la, li la pou yon bon ti tan. N ap pale sou li. E Micky retire kò l nan sware a la, Michel Martelly, e tan w pase ou fin pipi, rete jwi kòb ou, al nan kazino bwè kleren, rilaks. A bay fè mizik la Micky ou fini. A ou fini. E prezidan ou ye wi, m respekte prezidan, Michel Martelly, ex prezidan. Ou pa prezidan ankò. Ou se ex prezidan. Tan w pase, al pise yon kote. Ay, soti mizik, fè videyo, fin granmoun, figi w plise, kou n ap ranse nan figi moun. Hein? Figi w plise, e mete tèt djakèt, yon vye granmoun tèt anba w ye, kou n ap, Michel, Sweet Micky ap fè videyo, Michel Martelly. Misye gen Rolex, m gen Rolex. Sweet Micky, Michel Martelly gen Rolex, m gen Rolex. Ak sa m pral pè a la? Ki figi m pral achte la? Ki figi m pral achte la? Michel Martelly fin plise nan kwen, pise al pise. Tan w fini, ou fin pise.